Bonjour ou bonsoir. Sa va depann de a kilè w ap gade videyo sa. Ou menm ki potko fè sa, silteplè, apre ou fin gad videyo sa, al abòne chanèl la, abòne, like e pataje. Medam, se pa lè ou kite yon gason ap fè 5, 6, 7 mwa l ap pale avè w, l ap di w li renmen w tout jounen, ki fè nèg sa ap konnen ke w se yon bon fanm. Nèg sa pral konnen si w se yon bon fanm, se lè w fin ansanm avèk nèg sa, se jan w trete l, se respè ke w ba li a, se jan ke w trete nèg sa, ou konnen ke li se mennaj ou, ou ba l tout respè ke l merite, ou konnen ou pa nan vole wo, ou pa nan vole anwo, vole anba. E lè sa, nèg sa pral konnen ke ou se yon bon fanm. Fè mesye w ap pèdi tan, fè pil tan ap pale avè nou, e pa sa k pral dekouvri ke ou se yon bon fanm. Se pa kantite tan ou fè moun nan ap pale avè w la ki fè moun nan pral konnen ke ou se yon bon fanm. Se jan lè ou menm ou fin ansanm avèk moun sa pou w kouri fin reponn li an, se jan w pral trete moun sa, se kalite moun sa pral jwenn lakay ou.